jan nou kapab konstate se konsa sa ye. E nou konnen Dyaman se anbasadè yon konpayi mondyal. Kòman sa ye, mezanmi? Poukisa ke lè dlo a frape ladan l, minimòm omwen nan kontak nan espas ke nou ye a, toujou a 7 pye de wotè. Mwen prete m. Yes. Gabion pou lè dlo a devèse, pou l pa kraze l, paske li la deja. Oh, pè a, tann non, i ba tout nèg a fè, pè a. An fè foto pou yo pandan yo bò la. Nou wè gon delegasyon, e nou wè frè Luckson Diamant ki vin anbasadè konpayi Global, yo vin vizite kanal la. Kòman w konprann sa? E nou apresye sa paske yo soti de lwen pou ke yo kapab la. Nou gen PDG Elysée avèk nou, nou gen Diamant avèk nou, nou gen Luckson, zòn pa fè moun, le grand samaritain haïtien, le bon samaritain haïtien, ke nou mande ke Bondye beni li, ankò ke lòt manm ki la avèk nou. E nou gen enjenyè Loubens avèk nou, nou gen enjenyè Marcellus avèk nou, an tèm de ke pou nou entwodui yo. Yo non sèlman vin wè kanal la, men nou genyen ke PDG a li vle non sèlman pou li envèsti nan agrikilti e ankò ke pou l envèsti nan elvaj, tankou nan poulaye. An dòt tèm, se rezon sa ki fè li la, li konn ap gade kanal la e ke nan televizyon, oubyen ankò ke sou lentènèt, men jodi a li la an chè e an zo pou l vin wè gwosè travay sa, paske m t ap pale avè l pou m di ke sa l wè la, sitou ankò ke pou gabyonaj la, nou gen anviwon 10 pye anba tè, e menm pou miray la ankò nou gen anviwon de 10 pye anba tè, sa vle di ke se yon travay ki fèt pou dè jenerasyon e ke yo kontan, yo vin ankouraje e ke n ap sede yo lapawòl ke yo kapab pale avèk nou. M pa konn kiyès k ap pale anvan, se frè Luckson. PDG, kòman sa ye? Alò, nou salye chak medya an liy ki fè ak de prezans. Nou p ap ka site non tout, men nou konnen yo anpil. Ban m pwofite felisite nou pou travay sa paske ann di mesaj la pa t ap ka pase san nou. Mèsi anpil. E rezon an, m panse pastè Moïse li bay li, mwen menm m ka petèt detaye li, e misye sèten ke responsab kominikasyon nan konpayi Global, li ka bay detay yo. Alò, mwen la, m panse sa fè yon dezyèm fwa. Premye fwa, se te anba banyè Fondasyon Frè Luckson Zòn Pa Fè Moun. Men jodi a, mwen la ansanm avèk Global. Se Global ki, ann di ki enpòtan la. Rezon ki fè m la, se paske Global li gen yon, ann di yon, ke li pral mete Okap, yon filyal ke li pral mete Okap, kote moun ka pran sèvis petèt nan ajans tou sa, epi gen lòt bagay ankò ki ap vini. Men PDG Elysée te jije nesesè pou li akonpanye anbasadè l, ki se Dyaman, pou yo founi je gade isi a. Founi je gade a, se pa founi je gade epi ale. Men nou pral fè yon bagay ki senbolik, petèt, m pa di ki pa fèt deja, men ki si l poko fèt kanmenm, n ap ene a. Se kisa l ye? Nou jije li nesesè gen 2 pèsonaj ki make kanal la. Bon, jiska nenpòt 10, 15, 20. Men nou menm, kòm etandone se pa sèl nou ki genyen, nou pral gad kòman nou ka sible 2 pèsonaj sa yo. Se kiyès yo ye? Petèt m pa twò konn non yo, men si m esplike, m panse moun yo ap gentan wè kiyès. Gen yon dam ki bay tout tan l nan kanal la, ki nan ferayè, ki nan tout bagay. Foto l fè la une. Non an se? Milori. Milori. Foto l fè la une sou tout rezo. M wè gen anpil gwoupman ki ankouraje l. Se byen, se a felisite. Yo ba l anpil sètifika. Mwen apresye sa. Foto l pase tout kote. M kontan sa. Men gen yon bagay PDG a te fè yon reyinyon avè nou yè swa, li te di l. Apre kanal la, kisa? Èske ap toujou gen kanal pandan 10, 15 an? Èske dam sa a li pa merite yon pwomès pou l kontinye siviv? Èske nou swete wè foto l kòm yon mandyan apre de twa zan, pandan li te yon kat figi anblematik? Pou rezon sa, Global pral onore l. Nou pral ba l yon gwo pwomès e gon lòt figi ankò ki pa la malerezman, ki se Francky. M panse anpil moun konnen sou non Kanaldo. Li pa la, mwen menm m t ap kontan wè l. Lè m te vin la premye fwa, li potko twòp kòmsi ap fè la une. M pa t gentan ba l yon lanmen. Men li pa la, men m swete wè madanm li. E m kwè Global pral lonje men ansanm avèk madanm li. Sa yo enpòtan. Sa yo trè enpòtan. E pi gwo koze a m panse DG a, e PDG a pral pale de li. Paske dlo a se petèt sa nou te bezwen. Men èske paske nou jwenn dlo a tout bagay fini? Non. Mwen kwè gen kesyon agrikilti. Se petèt rezon sa, e talè a m kwè gen medya ki te la, sot gon bèl reyinyon ansanm avèk PDG a, Elize, plis pastè Moïse, yo pral wè kòman yo kapab kontribiye, sipòte nan domèn agrikilti, paske nou estime ke Ayiti bezwen manje an kantite. M pa konnen, ban m kite. Frè Luckson, avan menm ou pase lòt moun, ou te rankontre Dyaman nan lari. Jodi a, gras avèk efò kapasite w, jodi a, Dyaman vin yon anbasadè. Ki lòt ki mesaj w ap voye bay lòt moun ki gen posiblite anndan peyi a? Bon, e sa se yon kòmansman. Sa moutre sètènman lè ou oze. Mwen toujou di sa avèk chak moun ki nan sosyete a. Aprann oze fè yon bagay. Jodi a men Dyaman reprezante yon gwo konpayi. M panse k ap fè pale anpil nan kesyon ajans oubyen nan kèk kesyon vann e achte machin. Sa vle di kisa? Sa vle di si te gen lòt moun ki te kòmanse, jodi a se pa sèl dyaman sa ki t ap la. T ap gen yon dyaman ki se anbasadè, an di nan lòt antrepriz ke m pa bezwen site non. Sa moutre sètènman ke travay mwen menm Bondye ban m fè a, Frè Luckson Zòn pa fè moun nan sosyete a, li pa an ven. Petèt yon moun k ap gad dyaman jodi a, ki te konn lonje men ba li anba mòn Pilboro. Jodi a w ap gad dyaman, se yon lòt dyaman ki la. Se yon lòt dyaman. Dyaman ap lonje men ba moun. Egzakteman. E m ap mande chak grenn moun onore PDG Elize. Nou bezwen de modèl. E jodi a, otomatikman nou soti la, sou kanal la, li vle al founi je gade kòman manman dyaman ap viv. Sa se a felisite. Mwen menm mwen wè sa depase kad kòmsi anbasadè. Sa antre nan kad soutyen. Paske kanmenm lè w anbasadè yon konpayi depi l fin peye w, wa degaje a manman w. Men PDG a estime ke li vle al founi je gade. Mwen se sa kanmenm nou bezwen plizyè modèl antreprenè konsa nan peyi a. Yes. Kounye a, ban m pase nou ansanm avèk PDG a, m kwè gen anpil moun, alò PDG a pa twò renmen pale, li renmen travay. Li renmen travay, li gen, yo gen pòtpawòl yo ansanm avè w. M ap di bonswa tout medya yo, an liy e televize. E nou felisite nou pou gwo travay n ap fè. Jodi an la, m ap viv kanal la fizik, men m te wè l deja e vizyèl, swa atravè Facebook ou òt. Donk se a felisite nou fè yon si bon travay. Alò nou egalman felisite komite kanal la. E m konsidere yo kòm de jeneratè de vag. Donk se de moun ki pa jis ap gade, men de, ya, enjenyè yo. Donk tout moun ki met men, bòs yo. So, m konsidere yo kòm de fonsè, de moun ki vini pou pa senpleman ap gade men ki pran aksyon. E m panse ke modèl moun sa yo, nou bezwen yo. E jan m toujou di, gen de aksyon pou fè l, fòk ou derezone. Paske si w pral gade, si w pral swiv tout cheminman yo, l ap difisil pou fè aksyon sa. M garanti w, si moun Wanament te di, t ap koute tout sa medya ap di, osinon tout sa petèt lòt moun ap di, lòt peyi ap di, sa ke gen la pa t ap fèt. E m ap mande pou m bat yon gwo bravo pou yo ki fè yon si bon travay, e se a felisite. Alò, e nou la jodi an, e kòm kèlke manm nan ekip global, paske nou egalman tou, nou pa senpleman ap fè biznis, men nou se de sitwayen angaje. Lè nou bagay ap fèt de byen, nou di wi, fò n met men nou nan pat la. Menm jan avèk Zòn Pa Fè Moun k ap fè yon bon travay kòm yon sitwayen angaje, nou di wi, n ap akonpanye l. De mèm, pou kanal sa k ap fèt pou peyi a, pou byennèt popilasyon an, nou di fò n vini pou n foure je gade, pou n di, pou n wè kisa n ka bay. Alò, plizyè pèspektiv te an kou, men nou te deside, jan bon e frè nou sot di l, pou n non sèlman onore moun, men egalman envesti. Poukisa? Wi, kanal la se byen, men se apre kanal la. Se apre. Donk sa k fè nou deside, nou sot nan yon bèl reyinyon avèk pastè Moïse, e se yon òm ki trè dinamik, e m renmen angajman l, motivasyon l, e se yon moun m fèk rankontre l ki vrèman enspire m. E nou pral envesti nan plizyè nivo, e nou gen dòt antreprenè ankò ki pral akonpanye jisteman travay sa a, donk se pa sèl nou, donk se plizyè dòt antreprenè e ki pral, se yon kolèj antreprenè ki pral deside vrèman e pou nou fè travay sa ansanm. Nan kesyon swa o nivo de poulaye, swa o nivo de kesyon plante diri, machinri, so se vrèman enpòtan paske nou rive nan yon nivo la kote ke youn nan bagay ki te vrèman atire atansyon m, se lefè ke Sendomeng nèk fè yon fwontyè, n ap wè vrèman moun yo ap plenyen anpil paske pa gen pwodui. E m panse ke se yon siy dalèt pou ke nou di wi, li posib, wi, konsyans lan reveye, wi, Ayisyen ka fè l, wi, Ayisyen kapab. Wi, n ap fè l. E wi, n ap fè l. Donk se m felisite chak moun, d'une façon ou d'une autre, ki met men nan travay sa a. Se yon èv istorik, paske m te. So dènyèman m te al vizite yon lòt kanal, men se pa isit, se Panama. Donk m wè ke, e m panse m ka dwe bay sa kòm ide. Kote ke yo fè yon sòt de anga pou ke moun nan peye pou l vin fè vizit kanal la. M panse sa, komite a ka fè l. E an menm tan tou, yo kolekte de enfòmasyon pou yo fè yon film. Otomatikman moun nan fin gad kanal la fizik, men pou yo wè istorisite sa ki fè kanal sa. Ki moun ki ladan l, ki sa ki te fèt. M panse ke se yon ide jisteman komite a ka aplike, ke vrèman nou itilize resous nou yo. Paske Ayiti se yon peyi ki rich, jan m toujou di l, se yon dyaman ki gen labou sou li. An men ann retire labou a. Menm jan nou retire, nou kòmanse retire l sou dyaman sa a. Peyi an, li se yon dyaman pou nou kòmanse retire labou sou li. Nou kapab, nou ka fè l, men li mande inyon, inite pou sa k ap fèt la, li fèt. Mèsi pou atansyon nou, se yon plezi pou m te avèk nou jodi a. Ey dyaman kap byen pase la. Dyaman fon ti gade. Si se lòt ti nèg la li pale. Dyaman, kòman ou wè kannal la Dyaman? Kòman ou wè kannal la? Sa non grenn non map di. Di, di, di grenn non wap di a. Kòman ou wè? Ou mèt di grenn non. Al non, pale avè yo, pale avè yo. Kanal la, kanal la met mwen. Tankou mwen m avè l, se yon sèl fwa m fè l. Sa fè dezyèm fwa? Non, yon sèl fwa. Depi lè m te vin la, depi lè Men sa fè 2 fwa jodi a. Sa fè 2 fwa. Depi lè yo te kouri dèyè nou an. Kouri dèyè nou? Wi, yo te kouri dèyè nou an. Pandan n ap pase, moun nan vin jwenn mwen. Apre sa. Moun yo te kontan wè nou. Wi. Se pa kouri yo te kouri. Wi, yo te kontan wè nou. Kontan yo te. Jan mwen te pase a kouri mwen. Yo te kontan. Wanament Dyaman se lakay ou li ye tou ok. Ki bòs? Wi, m ap di bòs la mèsi paske li fè yon gwo kanal paske kanal la ap toujou pataje. Tankou m vin la 2 fwa paske moun sa yo anvi kontan wè m paske chak kote yo wè m y ap kontan. Ok. Mèsi Dyaman. Ok Dyaman mèsi.